se Wiz Dael aka Dael for the Video ke nou tout konnen sou YouTube. E m ap fè nou konnen mezanmi, kowonaviris an Ayiti tout bon vre. Paske mwen rankontre yon pakèt. Kite m fè videyo a non, menm m ap pale ak fanatik mwen yo la, ou chita ou anpeche m fè videyo a non. Bon poukisa w oblije ap fè sa a? Moun yo eskize m wi. Wi, anpil moun ke m rankontre, anpil moun ke m rankontre ki di m ke yo pa kwè ke kowonaviris an Ayiti. Yo di se lè yo ta va genyen maladi a pou yo ta kwè ke yo genyen kowona. Mezanmi, an nou pran plis prekosyon, se pa lè nou pou chita nan lopital pou nou kwè ke maladi a ap bay anpil pwoblèm nan peyi a. Se konsa wi. Nan peyi, ann pran plis prekosyon, ann lave men nou, an nou mande timoun yo lave men yo, an nou itilize kach nen tout kote nou pwale, mezanmi, an nou wè kòman na chanje sa, an nou wè kòman na amelyore sitiyasyon, paske nou deja wè kòman peyi nou ye, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, mezanmi, moun yo, eskize m wi, men se pwoblèm sa yo, yo pa janm ka konprann, se yo menm ki pa ka konprann ke maladi a nan peyi a. Moun yo eskize m anpil wi. Mezanmi an nou eseye pwoteje tèt pa nou, an nou eseye lave men nou, an nou eseye montre zanmi nou kijan pou nou pran tout prekosyon ki genyen pou nou wè kòman nou kapab lite kont kowona viris. Sa se Wisdael aka Daen Funny Video. You know what it is.